lakay, lakay sal sa epi Nana Maria vin pran pòz. Ou fè m wont, kòmsi la menm prezantasyon pa ka fèt pou mwen. Bon, m a di Bondye mèsi m pa gentan kòmanse kòche w anndan la anba gwo kalòt. M pa konprann ou ditou. Kòmsi lè ou vle m rete nan mizè, m jwenn yon nèg ki ka leve m atè a. Moun nan pral marye ansanm avè m la, kòmsi w antre anndan e zen w ap fè. Ou pa te gentan di m pa konn lave, ou te gentan di m kite pipi nan anndan lakay mwen. An ki ka leve w atè a baba? A di mwen sa m ap fè la vann dlo a, pa leve m ap leve w atè a la. Ap vanyen, w ap pran yon rad lèd. Bagay rad ki gen, w pa ka mande vwazin nan prete w rad. M di w pral prezante w avèk rad la, depi ap vanyen w avèk rad la. M pa prale non manmi. Kòman w fè pa prale a? Ou gen lenpresyon w pral fin fè m pèdi lajan sa la? M pa vle ale manmi, kite l. Kòman w pou fè pa vle ale a? E sa vle di e nan dlo sikre nou renmen rete menm? Mwen konn kote w soti a vye mesye la menm. Mesye la twò lèd. Kòman w fè pa. Ann ale manman, ann ale pitit fi mache. Mesye a, kiyès ki tou lèd la? Mache, mache devan mwen, n ap fin fè m pèdi lajan m nan mache. Ebyen si w bezwen, si w pa bezwen tou rete avè l tou. Ann ale! Mache mwen. Gade m ye, ou genlè fòl. Non cheri, m pa fòl, m pa t la cheri, m kwè se ke m te fè w tout deyò, men kounya bebe m mande m ke tout bagay an òd, kounya nou pral Tout bagay an òd? Wi cheri. Pandan se tan ou gentan gen fiyanse m. Kòman w fè konn fiyanse w la? An ou pa t okouran, pa t okouran. An ou ka gen fiyanse w nan mwen paske m di m Non, m gen fiyanse, talè la sot la, nou sot pale ansanm pou nou planifye maryaj nou. Kòman sa? Men m pral marye ni an. Avèk kiyès ou pral marye? Avè m? Si ke ou pa t kòmsi vle santre relasyon nou pou nou te ka rive lwen, ou fè 3 zan ou deyò, m pa konn okenn enfòmasyon de ou, donk m deside Men cheri, 3 zan deyò a cheri, se pa pa 3 zan mwen t ap regle, men kounya mwen la cheri. Lè ou pa t la, se baba a ki te pran tout tan. Kiyès ki baba a? Sa k baba a?